de desanm a mwa sa la, nou fè anviwon 37 jijman. 37 jijman, nou bay 18 evade. Nou bay 18 evade. Nou bay 18 moun fou. Ok. Coach, jan w t ap di l lan, apre jijman mò a, ki dènye pakou li? E jeneralman nou te bliye esplike sa, men kòmsi li pa janm two ta pou nou bay lòt esplikasyon. Apati de 7 ribrik la, li dwe pran 7 zèl. Li ka gen 4 3, li ka gen 5. Men kòmsi yo reyèlman zonbi a pran 5 zèl, 2 zèl nwa. Dabò, ou menm ou ka kreye yon fasilite, ou voye sosyete chanpwèl la ale. Se nan sa k pase, ou pa lage l nan menm sware a non, paske l pa ret lwen l. Li ka rete devan simetyè kòmsi bò Mèt Wozalèm nan oubyen tou sou lè kot. Epi alaminit ke eksperyans sa fin fèt, kounye a si toutfwa te gen yon lapui k ap tonbe, ou chèche yon kad ki fè fò yo fèmen l anndan l. Kounye a okou lajounen pou tann lè lalin ap parèt, premye etwal k ap parèt yo pou swiv yo. Si ta gen lapui, li ka fè bò 3 jou andedan, jiskaske anlè a gen bon lon. Nan imedyatman lapui a vin pa tonbe ankò, vin ta gen tousen, w ap swiv, w ap pwononse sou premye etwal k ap parèt sou nan syèl la. Ou gen dwa di, bon, ok, ou gen dwa di, que la volonté de Dieu t'entoure, comme le premier miraille de feu, qui te rende invisible, intouchable et invulnérable partout où tu iras. La menm kote w pwononse sou li, epi menm kote a, etwal la pran direksyon. Nan evade sa, li menm, moun sa ki jije genyen an, li ap tankou moun fou, li sa evade. Ok, sa w vle di pa la, e anpil fwa nou wè gen de moun ki nan lari a, se pa de moun fou vrèman, se de moun ki mouri men yo jije epi yo vin fou, èske se sa? Wi, ya, se souvan anpil ladan yo se aprè le jijman, tankou ane sa, e de desanm a mwa sa la, nou fè anviwon 37 jijman. 37 jijman, nou bay 18 evade. Nou bay 18 evade. Nou bay 18 moun fou. Men se pa tout moun ki mouri ou ka leve zonbi l. Se moun ki toudi ou ka leve zonbi. Ok, sa vle di ke nou bay 18 evade, 18 evade sa yo, moun gen dwa wè y ap mache nan lari. Ya, e pafwa genyen ki pran yon direksyon, men direksyon y ap pran, se kote etwal la file a. Si etwal la file dan le nò, l ap depi devan kav la, ap ranmase tè, met sou tèt epi l pati. Ou menm o kou de la wout gen moun ki konn souvan ba yo rad pou yo abiye. Poutan moun nan zòn kote ou soti konnen antere nan bon moman. Men gen yon lòt fenomèn tou nan zonbi a tou. Gen moun tou ki kite kò a nan tonm, li vin pran l avèk boutèy, men se moun sa li menm kò a repoze l ap fini. Men moun ki pa, moun kò a pa fini an, gen lòt fenomèn tou. Zo a, gen moun se lè chanprèl la fin manje kò a, li pote zo femur lan bay devan bouch kav la epi l fè pran fòm skèlèt pou l antre nan kav la, lè sa, lè w al kraze kav sa pou met lòt moun, ou jwenn zosman e li pa kole avèk rad la. Sa vle di moun sa, se dyab ki manje l. Men lòt sa tou, gen moun ki anlve l, anlve l ap travay dan le chan di jaden. Men evade a li menm, li pa kay pèsòn moun, li nan lari a li ye, se bon pwochen k ap fè l zèv, men li pa janm konn kòb. Men èske moun sa ki jije, ki vin evade, k ale yon lòt kote, èske chans remouri ankò, ki chans li genyen kounye a ankò? Li gen lòt chans pou l remouri ankò. Men gen kèk mesye nan domèn pa nou yo ki pa konprann, ki pwofon nan bagay mistik, yo konn souvan di yo pral itilize moun fou sa y ap kouche l. Men n ap di yo sa jodi a, moun fou yo ou dwe kouche a se yon evade pou l ye. Paske li menm li pase de vi a trepa e l pase vè le sejou dè mò. Li gen yon lòt pwisans, yon lòt jeni sou li. Men e pa tout moun ki nan lari ki fou vre non. Sa k fou se moun ki fè l fou, depi l pa t antre nan tonm li pa gen pwisans. Men evade a gen pwisans. Se anpil fi konn fin jije l pèdi l pati, se moun ki mete rad sou li. Men nan tout bèl vès ou sonje ou konnen ou konn antere kouzen, kouzin ou ki mal mouri swa yon jan pa yon jan, vès sa yo pa rete demere avèk yo. Vès sa yo, yo konn ramase yo, fè yo estòke, pou yo pafwa al kèk kote yo vann yo. Men jeneralman, bèl rad sa ou konn wè yo, yo pa jije yo avèk yo. Mèsi coach. Yo pa jije avèk yo. Mèsi.